Sa k ap fèt Ouvri Baryè? Non pa m se Johnny E. Sè dènye tan nou wè anpil moun ap poze kesyon sou eleksyon, eleksyon Ozetazini, espesyalman nan Florid la. E gen anpil kesyon kijan pou anrejistre, kijan pou al vote, ki kote pou al vote. Nou deside sou Ouvri Baryè pou nou fè yon ti mini series ki ka ede w konprann eleksyon Ozetazini, non sèlman eleksyon Ozetazini, men espesyalman nan state Florid la. Nou espere videyo sa ap ede w, nou espere w ap renmen yo, e si w renmen yo, abòne a YouTube channel nou an, like paj Ouvri Baryè nou an, pou w ka kontinye ankouraje nou pou nou fè travay sa pou ou. Premye sa nou pral diskite, se kijan pou anrejistre pou vote si w ap viv Florid. Sa pou w fè premyèman, fòk ou konnen èske w kalifye pou anrejistre pou vote. Men kisa w ap bezwen pou w ka anrejistre pou vote. Premyèman, fòk ou citizen. Pa rezidan non, citizen. Fòk ou citizen. Se pa bagay green card non n ap pale. Non, fòk ou American citizen. Fòk ou genyen omwen 18 an. Fòk ou pa genyen yon dosye kriminèl. Apre w fin genyen tout kalifikasyon sa yo, kote ke ou se yon citizen, ou se yon American citizen, ou gen omwen 18 an, e ou pa gen ankenn krim, ou pa gen ankenn felony, ebyen men kijan w ka anrejistre pou vote. Gen diferan fason w ka fè sa. Ou kapab ale an pèsòn, sa vle di ke ou ale nan yon tax collector's office, osinon nan yon DMV kote ke ou fè lisans ou, osinon tou ou gen dwa fè l ou anrejistre pa lapòs, ok? Nan mail, yo voye kat la ba ou, ou ranpli l, aplikasyon epi ou mail li, ou voye ale. Men fason ki pi fasil la, se online. Ou gen dwa anrejistre online, e nou pral montre w kijan pou fè sa. Ou prale sou sit sa, registertovoteflorida.gov. Epi, w ap la, w ap wè kote l di register or update. Ou klike sou register, ok? L ap mande w èske ou se yon US citizen. Si w se yon American citizen, w ap di yes. L ap mande w èske ou pa t janm konvikte de yon krim, de yon, epi w ap klike continue. Oh, ok, fòk ou klike ke ou pa gen ankenn pwoblèm mantal. Kote ke yon jij te kalifye w ke ou gen yon pwoblèm mantal kèlkonk e ke ou pa ka pran desizyon pou tèt pa w. Epi w ap klike continue. Ok. Now l ap mande w èske se yon rejistrasyon ki nouvo, èske se record ou ke w ap chanje, osinon èske se ranplase w ap ranplase voting card ou. Ann di ke, pa egzanp, se yon moun ki pa janm anrejistre pou vote deja, ou gen dwa chaje new registration. Epi l ap mande w pou lisans ou. Ok, l ap mande w dènye, l ap mande w pou lisans ou, dat lisans lan. Epi si w ap kontinye toujou, w ap desann, w ap wè l mande w pou kat nimewo nan sosyal ou, ok? Epi w ap met non w, prenon w, middle name ou, sinyati w, ki dat ou fèt, epi w ap annik klike continue. Epi ou fini. Trè fasil, trè senp. Si videyo sa ede w, pataje l ak yon lòt moun, like paj nou an, subscribe to YouTube channel nou an pou nou ka kontinye ba w bon sèvis. Mèsi anpil. Non pa m se Johnny E. Until next time.